Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm avèk gras e favè Senyè an. Jodi an, jan nou ka remake l la, nou pral pale de yon mo ki trè polivalan nan lang pòtigè an. Lè m di polivalan, sa vle di se yon mo ou kapab fòme anpil fraz ansanm avèk li e ou ka fòme anpil ekspresyon ansanm avèk li. E mo sa, li pa lòt ke jeito. É isso mesmo, galera. Então, vamos construir bastante frases e bastante expressão com essa palavra versátil na língua portuguesa, que é jeito. Jeito nan lang pòtigè an, li vle di fason, li vle di manyè, li vle di jan, li vle di mòd. Donk nou pral wè tout kòman nou kapab itilize jeito. Men m sèlman mete de definisyon sèlman ki se fason epi manyè, yon fason pou nou kapab plis konprann paske sa yo yon ti jan pi komen nan lang lan. Men pa bliye m di nou li vle di mòd, li vle di jan, li vle di abilite, ou konprann sa m di w lan. Nan kèk ekspresyon nou pral itilize la, nou pral wè sa ladan yo. Ebyen jan m toujou mande nou, konfrè m yo, se sèl fason nou kapab sipòte travay sa ke m ap fè a la. Avan menm ke nou asiste videyo an, men sa n ap fè pou mwen. Pataje l ansanm avèk yon zanmi, pataje l ansanm avèk yon fanmi. Si gen 1000 moun, si gen 2000 moun, si gen 3000 moun ki asiste videyo sa, m ta renmen wè 3000, m ta renmen wè 2000, m ta renmen wè 5000 pataj gentan fèt. E avan mwa sa li fini, m ta renmen wè deja paj lan avèk yon 10 000 abòne plizoumwen k ap patisipe ansanm avèk nou kote ke nou pral konstwi fanmi sa, fòme fanmi sa e platfòm sa. Li pral yon espas kote ke chak imigran ki vini Brezil, y ap kapab antre e y ap kapab aprann lang pòtigè an e y ap jwenn tout enstriksyon sou kòman pou yo viv Brezil, kòman pou yo fè dokiman, kilti peyi an, y ap gen tout enfòmasyon sa yo. San pran tan kounya la, kòm nou fin pataje videyo an, ann antre kounya nan sa ki konsène nou. Vamos direto agora ao assunto. Ok. Premye ekspresyon nou genyen an, se dar um jeito. Dar um jeito. Kisa sa vle di dar um jeito? Youn nan bagay m bezwen di nou avan m kòmanse, gen yon remak m bezwen nou fè. Nan premye ekspresyon nou gen ki se dar um jeito, nou ka remake m mete definisyon an devan l. Men se pa tout n ap wè m mete definisyon. Poutèt kisa? Si m mete definisyon devan tout epi anba m mete egzanp lan, m p ap jwenn ase espas pou m kapab ekri tout sa m ta bezwen pataje ansanm avèk nou yo. Ebyen pou m ka, ann di, maksimize espas tablo an, ebyen kisa m fè? Genyen m mete definisyon, genyen m pa mete definisyon. Men mwen menm m ba nou definisyon an, epi nou menm n ap ekri l nan kaye nou, n ap pran nòt lan lakay nou, n ap ekri l san okenn pwoblèm. Vamos lá. Ok, premye ekspresyon an se dar um jeito. Kisa sa vle di, dar um jeito? Dar um jeito isit Brezil, yo itilize l pou jwenn yon solisyon. Jwenn yon solisyon. Kisa sa vle di jwenn yon solisyon? Ebyen, nou pral wè nan egzanp nou genyen an. Premye egzanp lan di konsa, Vou dar um jeito de tirar foto com Ariana hoje. Pa egzanp, Ariana ap vini nan vil sa. Nou konnen nou gen Ayisyèn sa ki apèn sot chanpyon nan konkou ki t ap fèt ann Afrik lan. Ebyen, ki sa k pase? Prèske tout moun kounye a la ta renmen tire foto ansanm avèk li, vle ou pa, li vin yon sta, ou konprann, li vin yon sipèsta, ou konprann sa m di w lan. Donk, se yon enfliyansèz li ye, vle ou pa. Ebyen, ki sa k pase? Yon moun ki wè Ariana, yo wè an di foug ke l gen, yo wè jan l renmen peyi an. Donk, yo ta renmen fè foto ansanm avèk li. Ebyen, kounye a la, nou itilize fraz sa pou n di konsa, Vou dar um jeito de tirar foto com Ariana. M pral kreye yon fason, m pral jwenn yon solisyon pou m kapab tire yon foto ansanm avèk Ariana. Kòm m konnen sekirite kapab bare m, lòt moun kapab bare m. E menm jan, si w prale nan yon stad, ou konnen Neymar ap nan stad sa, oubyen Messi ap nan stad lan, Cristiano Ronaldo ap nan stad lan, li pral jwe. E w ta renmen tire yon foto ansanm avèk li. Men w konnen l ap difisil pou w tire foto ansanm avèk li, w ap jwenn anpil difikilte sou wout ou pou w tire foto ansanm avèk li. Ebyen, lè w di konsa, Eu vou dar um jeito, pa egzanp, vou dar um jeito. Lè w di vou dar um jeito, ou pral kreye yon fason, ou pral kreye yon manyè, ou pral kreye, ou pral envante yon fason pou kapab fè de tou e de ryen pou kapab tire foto ansanm avèk moun sa. Ebyen, lè w konnen nan yon sitiyasyon, ou pral fè tout sa w konnen pou jwenn yon solisyon, pou reyisi avèk sitiyasyon, ebyen, w itilize vou dar um jeito de tirar foto com Ariana. An nou di, si m ta sipoze ale Ozetazini jodi an, e avyon m te oblije pran, l ale kite m. Ebyen, kòm avyon m ta oblije pran ale kite m, sa m ta pral gen pou m regle an kounye a la, moun ki t ap tann mwen Etazini gentan pè, kè ap sote, m di non, non, fica tranquilo, eu vou dar um jeito. M di moun yo, oh, oh, nou mèt poze, nou pa bezwen enkyete nou. M ap kreye yon fason pou m vin jwenn nou kanmenm Ozetazini jodi a. Então, vou dar um jeito de chegar nos Estados Unidos hoje. M ap kreye yon fason, m ap kreye yon manyè pou m rive Ozetazini jodi a. Donk, sa vle di, nou itilize dar um jeito pou nou jwenn solisyon. Pa egzanp, si w ban mwen yon aparèy la, aparèy la ou pote l ban mwen, ou di, monchè, tout sa m fè nan aparèy sa, m pa ka ranje l, li pa vle fonksyone, li pa ka bay. M di, tá, pode deixar comigo, eu vou dar um jeito. Pode deixar comigo, eu vou dar um jeito. Ou mèt kite l nan men m, mwen m pral kreye yon fason, m pral envante yon fason, m pral chèche yon manyè pou ke mwen menm, mwen pote solisyon avèk aparèy sa, pou ke m ranje aparèy sa. Ebyen, se nan sans sa yo itilize dar um jeito. Dezyèm ekspresyon nou genyen. Dezyèm ekspresyon ki sa di? Sem jeito. Sem jeito, nan ki sans yo itilize l? M te gen chans mete definisyon an la tou ki se timid, kapris. Ou wè sa m di w lan? An nou di ke, an n gade premye egzanp nou an avan m bay lòt egzanp. Nou di sem jeito, sem jeito. Li vle di timid, kapris. Donk, se nan sans sa nou itilize l. An n gade pou nou wè egzanp sa. Fiquei sem jeito de chegar na menina. Ah, monchè, m te timid, m te timid pou m te rive sou demwazèl lan. Wè, m te timid pou m te rive sou demwazèl lan, pou m t al pale avè l, pou m t al koze ansanm avèk li. Ou konprann sa m di w lan? Imajine w, m gen tèl demwazèl m ta renmen pale ansanm avèk li, epi m timid. Epi gen yon zanmi m ki mande m, yo, Yè ou te pale ansanm avèk demwazèl lan, e lè w te wè ansanm avèk li, ou te pale ansanm avèk li. Epi m di non, eu fiquei sem jeito de chegar na menina. Oubyen, eu fiquei sem jeito de chegar nela. Nela. Nela vle di, nan sans sa la, m fè konnen ke, a, m pa itilize menina, men nela, li ranplase menina. La se de yon fi m ap pale. M di, a, monchè, M te yon ti jan timid pou m te rive sou li. Wè, m te yon ti jan timid pou m te rive sou li. Ebyen, lè w timid, pa egzanp, an nou di ou ta vle al pale ansanm avèk patwon travay ou an pou ke, pa egzanp, li voye w ale oubyen pou ke l fè yon akò ansanm avèk ou. Epi, si w timid, ou pa wè kòman w ta rive sou li, w ap fè kapris, ou pa wè kòman w ta rive, ebyen, kisa w ap di? Eu fiquei sem jeito de conversar com meu chefe. Oubyen, eu fiquei sem jeito de falar ou de conversar com meu patrão. Donk, mwen yon ti jan timid pou m pale ansanm avèk patwon an. Mwen yon ti jan timid, ou konprann, pou ke m fè kontra sa, pou ke m fè akò sa ansanm avèk patwon an. Eu fiquei sem jeito de fazer o acordo com o chefe, com o patrão. Ou konprann? Mwen yon ti jan timid pou ke kounya la, mwen ale sou patwon an pou ke m fè akò sa ansanm avèk li. Ebyen, se nan sans sa yo itilize sem jeito. Sem jeito. Pa egzanp la, m gen dwa ansanm avèk ou la, epi gen yon ti pitit, ou konnen m bezwen pale ansanm avèk li, ou konnen m bezwen koze ansanm avèk li, men m pa wè kòman pou m rive sou li. Epi pandan nou de a nou ansanm konsa, epi nou wè ti pitit la ap vini. Epi ou di m konsa, yo, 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 men ti pitit la, al pale avè l, al pale avè l, ale, ale, ale mouche, ale. Epi m gen dwa di konsa, cara, eu tô sem jeito, eu fico sem jeito. Wè, moun nan di, ah, m timid, monchè, m timid, ah. M ap fè kapris, èske ou konprann? Lè moun ap fè kapris, ebyen moun sa, li ficar sem jeito. Oubyen moun nan ficar sem jeito de chegar na pessoa. Donk, se nan sans sa nou itilize sem jeito. Se sa k fè nou pran egzanp sa la, fiquei sem jeito de chegar na menina. Monchè, m on ti jan timid pou m rive sou demwazèl lan, pou m pale ansanm avèk li. M ap fè kapris pou m rive sou demwazèl la. Oke. Nou genyen katriyèm egzanp nou la ki di, De jeito nenhum. De jeito nenhum, nan lang pòtigè an, li vle di jamè. Jamè. E m pral montre nou nan ki sans nou itilize l. Nou wè se yon negasyon. Jamè. De jeito nenhum, nenhum, nenhum. De jeito nenhum. Ok. Não quero falar com ele de jeito nenhum. Monchè, m pa bezwen janm pale ansanm avèk li ankò. Lè w gen yon sitiyasyon, pa egzanp, ou vle di jamè nan sitiyasyon sa, yon sitiyasyon ou konnen desizyon sa w fin pran pa gen anyen pou fè w tounen sou li, ebyen kisa w di? Ou di, Não quero falar com ele de jeito nenhum. Imajine w, ou nan relasyon ansanm avèk yon gason, epi gason sa gen yon bagay ki dwòl, li gen yon bagay ki terib li fè w. Ebyen, kounye a la, ou konnen ke ou p ap janm bezwen pale avèk moun sa ankò. Ebyen, demwazèl la ap di konsa, Não quero falar com ele de jeito nenhum. M pa bezwen janm pale ansanm avèk li ankò. M pa bezwen janm gen relasyon avèk li ankò. Wè? Ebyen, pou moun nan di fraz sa, pou moun nan eksprime li, l ap di, Não quero falar com ele de jeito nenhum. M pa bezwen pale ansanm avèk li nan okenn sans. M pa bezwen janm pale avèk li ankò. Ebyen, pa egzanp la, si moun nan, si gen yon moun ki fè, si gen yon moun ki fè m yon bagay, ou konprann sa m di w lan, epi kounye a la, moun sa m ap travay menm kote ansanm avèk li. Akoz de moun sa kounye a la, mwen kite travay la. Men patwon ap pale ansanm avèk mwen pou m retounen travay la, pou m retounen nan travay la. Ebyen, m kapab di patwon konsa, Não vou trabalhar do lado dele de jeito nenhum. M p ap janm travay bò kote moun sa ankò. Ou konprann sa m di w lan? M p ap janm travay bò kote moun sa ankò. An nou di konsa, pa egzanp, yon Ayisyen, nan moman bagay yo difisil Ayiti, nan moman bagay yo terib Ayiti, epi moun sa li menm li arive vini Brezil. Epi m ap pale avèk moun sa, m ap mande l kòman Ayiti ye, kòman bagay yo ye, epi m ap di moun nan, bon, kilè w panse pou ta tounen Ayiti? Epi moun sa k konnen l p ap janm tounen Ayiti ankò, ebyen moun nan kapab di konsa, Eu não vou voltar, wè, não vou voltar para o Haiti de jeito nenhum. M p ap janm tounen Ayiti ankò. Ou konprann? Não vou voltar de jeito nenhum. Não vou voltar de jeito nenhum. Ebyen, moun nan di m p ap tounen Ayiti nan okenn sans. M p ap janm tounen Ayiti ankò. Ebyen, se konsa yo itilize de jeito nenhum. Èske w la? De jeito nenhum. Ebyen, kounye a la, an nou pran senkyèm fraz nou an ki di toma jeito. Toma jeito, ki sa l vle di nan lang pòtigè a? Li vle di konpòte w, li vle di, pa egzanp, chèche responsablite bay tèt ou. Toma jeito, tomar jeito. Nan ki sans yo itilize l? Yo itilize l, pa egzanp, an nou di gen yon moun ki gentan aje, moun nan se yon moun ki gentan gen responsablite, tankou nan sans moun nan gentan gen pitit, sa vle di moun nan ta sipoze gen yon konpòtman, ou lè w wè moun sa ta sipoze wè moun sa li mature, ou ta sipoze wè moun sa granmoun nan aksyon li, nan konpòtman l. Epi w wè moun nan malgre li granmoun, ou wè moun nan toujou ap aji tankou yon timoun. Oubyen pa egzanp, Si w gen yon timoun ki lekòl, li pa pran lekòl lan oserye, li konpòte l nenpòt jan, ou konprann sa m di w lan, li fè nenpòt bagay, e kòmsi m ta ka di w li pa ta vle pase pou l ale nan inivèsite. Ebyen, lè w ap di moun nan konpòte l, lè w ap di moun nan aranje kò li, ou konprann sa m di w lan, ebyen kisa w di? Ou di moun nan toma jeito. Wè, toma jeito. Pa egzanp, ou wè moun nan ap konpòte l yon jan, ou di toma jeito, cara. Você não é criança. Ou di moun nan, oye, ou pa timoun piti, aranje w, way, konpòte w, konpòte w etanke adilt. Wè, konpòte w etanke yon moun ki responsab. Ou pa ka ap konpòte w tankou timoun piti, ou pa timoun piti. Ebyen, lè w ap di moun nan konpòte l, lè w ap di moun nan aranje l, ou di moun nan toma jeito, toma jeito. Ou di moun toma jeito, pô. Você fica brincando, você não é mais criança. Ou ret la w ap pede jwe, ou pa timoun ankò. Ou konprann? Aranje w, aranje kò w. Ou konprann sa m di w la? Aranje w. Toma jeito. Ebyen, nou gen premye egzanp nou an ki di konsa. Irmão. Irmão nan lang pòtigè an se frè. Epi irmã se sè. Ok. Irmão se frè. Si nou retire o a nan frè, nou vin gen la sè. Ebyen, si nou bezwen konn kòman sè ekri, se sèlman retire o a nan irmão. Epi l ap vin sè. Ou konprann? Men lè w mete o a kounye a la w gen frè. Ebyen, lè w retire o a, ou gen sè. Se irmã, sè, irmão, frè. Wè? Frè se irmão, ão, ão, irmão. Epi sè li menm se irmã, man, man, irmã. Ok. Irmão, você precisa tomar jeito na vida. Wè, m di frè, ou bezwen konpòte w nan lavi an, ou konprann? Ou bezwen konpòte w. Paske jan m wè w ap aji an la, jan bagay m wè w ap fè la, ou konprann? Ou gentan granmoun ase pou w pa t ap fè jan de bagay sa yo. Ebyen, lè w bezwen pale ansanm avèk moun nan nan sans sa pou l pran responsablite, pou l pran fòm kò l, ebyen w di moun nan, toma jeito, irmão. Você precisa tomar jeito na vida, pô. Ou konprann? Ou bezwen aranje w, ou bezwen konpòte w nan sosyete a. Ou konprann? Ebyen, si w gen yon timoun ki p ap etidye, ou bezwen di timoun nan aranje w pou l etidye, pou timoun nan pran responsablite pou l etidye, pou timoun nan pran responsablite pou l fè tèl bagay, oubyen menm yon adilt tou, pou l pran responsablite pou l fè tèl bagay. Ou di, Toma jeito, menina. Toma jeito de estudar. Toma jeito de estudar. Wè, toma jeito para estudar. Ou konprann? Aranje w pou etidye. Pran fòm kò w pou etidye. Ebyen, nou gen sizyèm ekspresyon la ki di konsa, Não gosto do seu jeito. Ebyen, lè moun ap di nan lang pòtigè, a, m pa renmen fason w, oubyen m pa renmen fason entèl, oubyen moun nan ka di m pa renmen fason l pale a, m pa renmen jan l pale a, ou konprann? M pa renmen jan l aji a, ou konprann? M pa renmen jan l aji a, m pa renmen jan l pale a, m pa renmen jan l fè a, m pa renmen jan l gade a, ou konprann? Ebyen, lè w ap di sa nan lang pòtigè an, lè w ap di ou pa renmen tanperaman yon moun, ou pa renmen fason yon moun, ebyen w di, Não gosto do seu jeito. Wè, si pa egzanp ou anfas mwen la, m ap pale avè w, m ap di w m pa renmen tanperaman w, m ap di, Eu não gosto do seu jeito, m pa renmen fason w, m pa renmen tanperaman w. Eu não gosto do seu jeito. Nou gen lòt bagay toujou la. La nou di konsa, é meu jeito de falar. Ebyen, si moun nan di pa egzanp, Eu não gosto do seu jeito de falar. Ann ta di ke moun nan di l pa renmen fason m pale a. Moun nan di, Eu não gosto do seu jeito de falar. M pa renmen fason w pale a. Ebyen, kounye a mwen menm ki konnen se fason, se konsa m pale, se tanperaman m, se estil mwen, se fason m, ebyen m ap di moun nan konsa, É meu jeito de falar. Wè, m di moun nan la, é meu jeito de falar. Monchè, se konsa m pale. Jan w wè m nan e konsa m ye. Bon bagay mwen envante, oubyen e pa eksprè m fè. Oubyen ou gen dwa konprann se maledve m maledve. Non, se tanperaman m sa, e konsa m pale. E konsa m pale. Jan w wè a e konsa m pale. Ebyen, lè w ap di moun nan se konsa w pale, ebyen w di moun nan, é meu jeito de falar. Se konsa m pale. Ebyen, w ap di moun nan se konsa w manje tou. Ebyen, w t ap sèlman di, é meu jeito de comer. Ebyen, w t ap di moun nan se konsa m bwè. É meu jeito de beber. Ou t ap sèlman ranplase vèb falar pa beber pou di moun nan e fason sa w bwè. Ebyen, si w ap di moun nan e konsa m mache. É meu jeito de caminhar, oubyen é meu jeito de andar. Se konsa m mache. Ou konprann? Se konsa m pwomne. Ebyen, se w ap sèlman di é meu jeito de, epi w sèlman ajoute vèb la w vle a. Konprann? Trè senp. Ebyen, lè w ap di yon moun ou pa renmen fason li, ou di moun nan, eu não gosto do seu jeito. Eu não, wè, E não gosto do seu jeito. Kòm mwen menm mwen renmen pale ansanm avèk pwonon pèsonèl lan, men la, menm lè l pa gen pwonon pèsonèl lan, vèb lan gentan fè konnen ke se premye pèsòn lan k ap pale la. Se mwen. Wè? Paske vèb lan la nou gen la, gosto. Ebyen, se nan premye pèsòn sèlman vèb lan konjige konsa. Se sa k fè nan lang pòtigè an, menm lè yon moun pa ajoute pwonon pèsonèl yo nan nenpòt fraz lan, men vèb lan pral, fason konjigezon vèb lan pral fè w konnen de ki pèsòn l ap pale. Si se premye pèsòn, dezyèm pèsòn, twazyèm pèsòn, e se premye pèsòn sengilye, se premye pèsòn an pliryèl, w ap gentan konnen atravè konjigezon vèb lan. Ebyen la, moun nan ekri, Não gosto do seu jeito. M pa renmen fason w. Wè, m pa, moun nan ka toujou pa renmen fason m, men chak moun gen fason pa yo. Ebyen kounya la, youn nan fraz mwen mete la tou, nou kapab wè l la, m di konsa, Você tem um jeito, ou gen yon fason. Você tem um jeito de trabalhar. An nou di w ap travay nan yon espas ansanm avèk yon moun, moun nan ta vle jan l travay la, e konsa pou w travay tou. Pandansetan, moun nan gen fason pa l li travay, mwen m gen fason pa m mwen travay. Ebyen, pou m di moun nan konsa, ou gen fason pa w travay, mwen gen fason pa m, ebyen ou di konsa, Você tem um jeito de trabalhar, ou gen fason w travay, e eu tenho um jeito de trabalhar. Ou gen fason pa w ou travay, e mwen menm m gen fason pa m, mwen travay. Ebyen, lè w ap di sa nan lang pòtigè, ou di, Você tem um jeito de trabalhar e eu tenho um jeito de trabalhar. Ou gen fason ou travay, mwen gen fason pa m, mwen travay. Ebyen, se li nou ekri la. Wè, fraz sa la, se li m bare la, pou nou kapab wè l. Kounya la, ann ale nan setyèm ekspresyon nou genyen an. Vamos no sétimo expressão. Daquele jeito. Daquele jeito, kisa daquele jeito vle di? Daquele jeito nan lang pòtigè li vle di konsa oubyen fason sa. Wè, nou kapab mete definisyon konsa oubyen fason sa. Oubyen jan w te konnen an. Jan w te konnen an. Konsa, fason sa, oubyen jan w te konnen an. Men jan w te konnen an se li ki pi komen. Nou pral swiv ansanm avèk mwen. Daquele jeito. Daquele jeito. Ok. Nou di la, a casa está daquele jeito. Pa egzanp, lakay mwen te dezòdone, ou konprann, tout bagay te gaye lakay lan, epi sa w tande an la, madanm nan te kite m lakay la. Epi madanm nan panse mwen menm mwen ranje tout bagay, mwen ranje kay la, mwen aranje tout bagay. Epi li rele m nan telefòn, li di, kòman kay la ye? Li di, oi, li di, oi, amor, como que tá a casa? Você arrumou tudo? Você arrumou tudo? Epi mwen, mwen reponn li, mwen di konsa, a casa tá daquele jeito. Li rele m, li di konsa, èske w ranje kay la? Èske w fè pwòpte nan kay la? Èske w ranje kay la? Èske w ranje tout bagay? Epi m di, a, kay la, jan w konnen w te kite l la. Jan w konnen l te ye a, l toujou konsa. Se nan sans an di negasyon yo itilize daquele jeito. Daquele jeito se konsa yo toujou itilize li. Se prèske nan negasyon. Lè w ap di pa egzanp yon bagay pa gen chanjman ladan l, li toujou rete menm jan, pa, men se lè w ap pale de yon sitiyasyon, ou konprann sa m di w lan, de yon sitiyasyon dwòl, ou konprann, moun nan poze w kesyon, si w te fè aksidan la, ou gen yon moun ou ki te fè aksidan, epi gen zanmi ki rele w ki di, kòman entèl ye, èske l fè mye bagay sa yo? Epi w di non, ele tá daquele jeito. Ele tá, ele está daquele jeito. Ou di, a, moun nan menm jan. Pa gen okenn chanjman. Jan w konnen l te ap soufri an, jan w konnen l te gen pwoblèm pye a t ap pede anfle, ou konnen l te gen tèl sesi, tèl sela, li toujou menm jan. Ebyen, lè w ap fè moun nan konnen sitiyasyon toujou menm jan, pa gen okenn chanjman, ou di, tá daquele jeito. Tá daquele jeito. Está daquele jeito. A situação tá daquele jeito. Donk, sitiyasyon an, li toujou jan w te konnen an. Ebyen, se sa k fè la nou gen, nou di a casa está daquele jeito. Lè moun nan di a casa está daquele jeito, moun nan vle fè w konnen ke kay la toujou dezòdone. Bagay yo toujou dezòganize, bagay yo toujou gaye nan kay la. Ebyen, nou rele sa nan lang pòtigè a bagunça. Bagunça se dezòd. Lè m di bagunça se dezòd. Pa egzanp, gon valè rad ki byen ranje la, epi m gon timoun piti ki vin la, k pran tout rad yo, voye yo atè. Ebyen, w di bagunça. Ou rele sa bagunça nan lang pòtigè a. Bagunça. Ba, bagunça. Ok, bagunça nan lang pòtigè se dezòd. Dezòdone, ou konprann? Bagunça, bagunça, bagunça. Donk nan lang pòtigè an, lè w bezwen pale de dezòd, se bagunça. Men dezòd, m di nou nan ki sans? Ou konprann? Lè yon bagay dezòganize, lè yon bagay deranje, bon, rele sa bagunça. Ou rive yon kote la, kote a sal. Pase peny ti dan jan moun yo konn di an nan ekspresyon kreyòl lan, ebyen sa vle di ke lè kote a dezòdone, li dega, li gaye konsa, ebyen ou rele bagunça. Pa egzanp, si m ap di, kèt mesye, isit lan sal anpil, isit lan dezòdone anpil, isit lan gaye anpil, m di aqui tá muito bagunçado. Aqui tá muito bagunçado. Ban m ekri fraz sa pou nou. Aqui tá muito bagunçado. M pa konnen si n ap wè l, men ban m eseye ekri l aqui. Aqui tá muito, muito bagunçado. Bagunçado. Wè? Aqui tá muito bagunçado. M pa konnen petèt si n ap gen chans pou nou wè fraz sa la, si kamera ap montre nou li. Aqui tá muito bagunçado. Donk, m fè konnen ke isit lan dezòdone anpil, isit lan gaye anpil, isit lan sal anpil. Ebyen, se konsa w itilize l. Daquele jeito. Daquele jeito. Ou wè sa m di w lan? Si moun nan konnen ou t ap travay yon kote la, epi moun nan mande w, Oh! Kòman travay lan ye kounye a? Kòman antrepriz m konnen w t ap travay la ye? M di moun nan, Ah, cara, tá daquele jeito. Tá daquele jeito. Ou fè moun nan konnen, ah, jan w te konnen an, konsa l ye. Pa gen anyen ki chanje. Jan w te konnen an, konsa tout bagay ye. Anyen pa chanje. Ebyen, se sa k fè w itilize daquele jeito. Daquele jeito. Ok. Ann pran kounye a, uityèm ekspresyon nou genyen an ki di konsa, com jeito. Kisa sa vle di com jeito? Com jeito vle di avèk souplèks, avèk jantiyès. Ou wè sa m di w lan? Avèk souplèks, avèk jantiyès. Donk, se lè w ap fè yon bagay, epi moun nan, w ap fè bagay la, men w ap fè bagay la brit. Epi moun nan kounye a di w, non monchè, fè sa ansanm avèk jantiyès, fè sa ansanm avèk dousè, ou konprann? Donk, com jeito vle di avèk dousè. Ebyen, se menm jan, nou gen fraz sa la ki di konsa, peça com jeito para ele te ajudar. Wè? Peça com jeito para ele te ajudar. Monchè, fè l demand avèk souplèks, avèk jantiyès pou ke li ede w. Ou di konsa, a, pale ansanm avèk moun nan avèk jantiyès, ansanm avèk souplèks, wè, avèk dousè pou moun nan kapab ede w. Ou gen yon bagay ou bezwen fè, men w ta bezwen yon moun ede w. Epi mwen menm kounye a m di w, ou di m konsa, a, monchè, entèl parese, m pa kwè entèl ap ede m. M di non monchè, al pale ansanm avèk li avèk jantiyès, fè l demand lan ansanm avèk dousè, l ap ede w. Ou konprann? Epi ou di moun nan konsa, si nou p ap itilize fraz sa la, m kapab di fala com jeito, Fala com jeito para ele te ajudar. Fala com jeito para ele te ajudar. Pale ansanm avèk li avèk dousè, avèk souplès pou li kapab ede w. Ou konprann? Si gen yon moun ki gen yon pwoblèm, epi w ap ede moun nan, an nou di yon moun fè aksidan, epi w ap leve moun nan. Epi w annik parèt, brou, w ap pran moun nan nenpòt jan pou leve l. Epi m di, non, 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 vamos levantar com jeito. Vamos pegar com jeito. Ou wè? Di moun nan, non, ann pran l avèk dousè, ann pran l ansanm avèk souplès, ou konprann? Ou pa ka pran moun nan brit konsa, ou konprann? Moun nan deja fè aksidan, li ka gen kote nan kò l ki kase, ebyen, ann fè sa ansanm avèk dousè. Lè w ap di moun nan fè yon bagay avèk dousè, ou di moun nan com jeito. Ou wè? Com jeito. Cara, se você quiser namorar com ela, você precisa conversar com ela com jeito. Ou wè? Si w bezwen renmen ansanm avèk demwazèl lan, ou bezwen abòde l oubyen ou bezwen pale ansanm avèk li avèk dousè. Wè? Se você quiser, wè, si w vle, se você quiser, si w vle, convencer a menina, ou se você quiser namorar com essa menina, você tem que falar com jeito. Si w bezwen konvenk demwazèl la, si w bezwen renmen ansanm avèk demwazèl la, ou bezwen pale avèk li avèk dousè. Avèk dousè. Ebyen, se sa k fè nou gen la com jeito. Com jeito se konsa yo itilize l nan lang pòtigè a. Men jan m di nou an, jeito li vle di fason. M ap di, se ma fason, se fason m sa m ap di, ah, é meu jeito, cara, é meu jeito. É meu jeito. Ebyen, youn nan bagay ki genyen nan lang pòtigè an, dènye ekspresyon oubyen dènye egzanp m ap ba nou, oubyen dènye poul m ap ba nou, se kisa l ye? Ban m ba nou dènye poul lan. Ou kapab di nan lang pòtigè an, não tem jeito. Ou wè la, m te di dá um jeito, li vle di jwenn yon solisyon. Pa egzanp, rezoud yon pwoblèm. Ebyen, si pwoblèm sa ou pa ka rezoud li, ou gen yon lòt ekspresyon ou kapab itilize nan lang pòtigè an ki se não, não tem, não tem jeito. Não tem jeito. Não tem jeito, cara. Não tem jeito. Pa egzanp, la m kapab di la, cara, agora não tem jeito para haitianos viajar para o Brasil. Nan moman m ap pale a la, pa gen okenn fason yon Ayisyen kapab vwayaje vini Brezil. Ebyen, si yon moun, pa egzanp, ou te ba l ranje yon bagay pou ou, ou te di moun nan, cara, dá um jeito pra mim. Ou pot telefòn ou la, telefòn ou te gen pwoblèm, ou di moun nan, dá um jeito pra mim, resolve pra mim, dá um jeito. Ou di moun nan, ah, kreye yon fason, envante yon fason pou ranje telefòn sa pou mwen, paske se li sèlman m genyen, li deranje, m ta bezwen ranje l. Ebyen, moun nan ki konnen, li p ap ka fè anyen pou telefòn nan, paske jan l wè telefòn nan la, l tou kraze, l tou fini, pa gen, ann di, rezoud, pa gen solisyon pou telefòn sa. Moun nan di konsa, cara, não tem jeito. Não tem jeito. Ebyen, lè moun nan di não tem jeito, sa vle di pa gen solisyon. Pa gen solisyon. Não tem jeito. Não tem jeito. An nou di ke ou gen yon patwon, patwon an, ou ta vle li fè akò ansanm avèk ou. Epi ou konn gon moun nan travay la ki byen anpil ansanm avèk patwon an, epi ou pale avèk moun sa pou moun nan ka al konvenk patwon an, pou patwon an ka fè akò ansanm avèk ou. Epi moun nan al pale ansanm avèk patwon an, men tout sa l di patwon an, patwon an pa aksepte. Epi moun nan vin kote w, moun nan di, cara, não tem jeito. Eu tentei de toda maneira conversar com o patrão, mas não tem jeito. Ele não quer aceitar. Lè moun nan di não tem jeito, sa vle di patwon an pa vle aksepte. Patwon an pa vle dakò, patwon an pa vle ba ou sa w bezwen an. Ou konprann? Ebyen, kòm li pale avèk patwon an, li eseye konvenk li, patwon an pa vle, li di, cara, não tem jeito. Infelizmente, malerezman, infelizmente, não tem jeito. Não tem jeito. Não tem jeito. Li di w, malerezman, pa gen okenn fason m ka fè. Pa gen okenn jan m ka fè. Patwon an pa vle. Não tem jeito. Pa gen okenn fason m ka fè. Ebyen oke. An nou fè yon rezime ki se dá um jeito, jwenn yon solisyon. Epi nou gen la sem jeito ki se timid, kapris. Nou gen la pelo jeito ki se jan m wè a la, jan m ap gade a la. Èske nou te pran pelo jeito? M pa kwè nou te pran l non. Ban m pran twazyèm nan. M pa kwè nou te pran l non. M pa sonje m te pale de li non. Oke. Nou di la, pelo jeito vai chover. Pelo jeito vai ter briga no jogo. Pa egzanp, si w di moun nan konsa, ou konn ap viv yon sitiyasyon epi w ap analize, w di, kèt, jan m wè bagay sa la, gon pwoblèm ki pral gen la wi. Bon, m gentan ale avan pwoblèm sa fèt. Ebyen, pelo jeito di konsa, ou kapab entèprete l nan sans ke jan m wè a la, jan m wè a la. Jan m wè a la oubyen jan m ap gade a la. Wè, pelo jeito. Jan m ap gade a la, jan m wè a la. Ebyen, oke. Ann gade fraz sa pou n wè sans jan m ap gade a la oubyen jan m wè a la. M gen dwa ap gade tan la, m di, kèt, jan m wè a la, l pral fè lapli. Ebyen, nan lang pòtigè an, kòman m di sa? M di, pelo jeito vai chover. Wè? Pelo jeito vai chover. Monchè, jan m wè a la, l pral fè lapli. Jan m wè a la, l pral fè lapli. Pelo jeito vai chover. Wè? Pelo jeito vai chover. Sa vle di m di, jan m wè a la, li pral fè lapli. Ebyen, nou genyen dezyèm egzanp sa tou ki di, Pelo jeito vai ter briga no jogo. M di, jan m ap gade a la, pral gen goumen nan match sa. Wè? Jan m ap gade a la, ap gen goumen nan match sa. Oubyen pral gen goumen nan match sa. Wè? Pelo jeito vai ter briga no jogo. Jan m ap gade a la, pral gen goumen oubyen ap gen goumen nan match sa. Donk sa vle di lè w viv, lè w ap gade yon sitiyasyon epi w gentan analize l, ou prevwayan, epi w di konsa, jan m ap gade a la ka gen tèl pwoblèm wi. An nou di ke ou chita oubyen w al gade yon jwèt aza. Men, ou wè jwèt aza sa kòmanse gen diskisyon ladan. Jan w wè gen diskisyon, ou di, hum, ou rele yon zanmi w. Ou di, monchè, ann ale paske jan m wè a la, jwèt aza sa ap gen malè ladan l, ap gen goumen ladan l. Epi w di zanmi w konsa, cara, vamos embora, porque pelo jeito vai ter briga no jogo. Ou di jan m wè a la, ap gen goumen nan jwèt sa. Ap gen goumen nan jwèt sa. Ebyen, ann ale. Wè, vamos embora, pois ou porque pelo jeito vai ter briga no jogo. Monchè, ann ale, ann depeche nou, paske jan m wè a la, ap gen goumen nan jwèt sa. Ebyen, se nan sans sa nou itilize pelo jeito, wè, pelo jeito. Jan m wè a la oubyen jan m ap gade a la. Pelo jeito vai chover, jan m ap gade a la, li pral fè lapli. Pelo jeito vai ter briga no jogo. Jan m ap gade a la, ap gen goumen nan match lan. Donk, se te yon plezi pou n te wè tout ekspresyon sa yo ansanm. M espere ke nou beni e m espere ke nou etidye ekspresyon sa yo ki pral ede nou pandan tout tan n ap gen pou nou viv isit Brezil. Jan m te di nou oparavan, ann pataje videyo yo pou nou kapab grandi platfòm sa ansanm e pou tout moun ki gen chans antre nan platfòm sa pou yo ka jwenn pòtigè, pou yo ka jwenn enfòmasyon nesesè yo bezwen pandan ti tan y ap fè y ap viv Brezil lan. Ke Bondye beni nou, rete avèk gras Senyè an, m kwè ke n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!